nou yo, kòman nou ye? Se zanmi nou ki antre lakay nou ki pote videyo pou nou. Pa bliye, se zanmi nou THV Tube ki rantre lakay ou, ki pote videyo pou ou. Ebyen, n ap di w mèsi avèk ou menm ki pral gade videyo sa a, deja byenveni sou chanèl sa a. Nou pote yon lòt videyo pou ou, pou ou menm ki gen mari w ki pa gen bann. Lè m pale de bann, sitou nèg ki pa gen andirans yo sitou. Ebyen, remèd sa a se pou ou. Anpil gason tou ki toujou ap kache sa, lè yo pa gen bann, yo pa ka di mennaj yo, yo pa ka di madanm yo ke yo pa gen bann. Gason sa yo toujou fatige. Ou pa wè sa y ap fè. Gason sa yo toujou gon bagay yo t ap regle. Oubyen yo toujou gon eskiz pou yo di w, wi, yo te twò bezwen w, yo te twò anvi w, se sa ki fè yo ejakile trè rapid konsa. Oubyen ki fè yo pa ka ret bande pou yon bon tan. Ebyen, lè konsa ou menm, se ou menm ki pou pran swen mari w, oubyen ou menm ki pa nan kay avèk madanm ou, se mennaj ou, ou ka pran swen tèt ou pou al nan konba, menm jan on moun ki sur de kòk li, ebyen ou menm ou sipoze sur de kòk paw la ke ou genyen an. Lè yon moun pral nan lagè, li pral nan gagè jan ke yo di an, ebyen moun sa li menm li konnen kòk li an, se yon kòk kalite, li pral kale, ebyen se konsa ou menm pou sur de tèt ou ke ou se yon kòk kalite. Kèlkeswa se gason, tretman sa a, ou ka fè l pou ou. Pa bliye, pa gen bann nan se yon maladi. Pa gen bann nan se yon maladi li ye. Paske lè tout moun ap di w, woy, sa w genyen? Ou gon pwoblèm? Chak moun ou rankontre se sèl sa moun nan ap di w, ou gon pwoblèm. E se yon maladi ke li ye. Ebyen, tretman ke nou pote pou ou pou avèk bagay sa a, pou l pa repete ankò, Tretman sa a, kijan ke li fèt? An yon ti kras monnen ke w ap fè tretman sa a. Premyèman, w ap bezwen yon grenn ze. Lè w pran grenn ze an, w ap kase grenn ze a, w ap retire jòn ze a nan ze a. W ap kite jòn ze a yon kote, ou p ap itilize l non paske se a blan ou pral fè tretman an, se blan ze a. Ou pral fè tretman an. W ap bezwen yon bò sitwon. Lè w fin pran bò sitwon sa a, w ap bat li nan blan ze a. W ap byen byen bat bò sitwon an nan blan ze a. Apre sa, w ap pran 2 kiyè siwo myèl. Myèl wi, bon myèl la. Bon siwo myèl la. W ap mete nan remèd sa a, w ap byen bat li. Apre sa, w ap bwè l 15 minit avan ke w al nan lagè. Lè m pale 15 minit avan ke w al nan lagè, 15 minit avan ke w al fè sèks. Se avan sa ke w ap pran l. Ebyen, ou ka fè sa pandan 2 jou aprè, men m pa di w ap ka al nan relasyon 2 jou aprè ankò, non se pa sa m di. Men ou ka toujou fè l paske l ap vrèman bon pou ou menm, l ap vrèman bon pou kò w, l ap vrèman bon pou andirans ou. Pa bliye! Tout sansasyon yon moun, tout sansasyon yon moun gen se nan pwostat la ke li ye. Vrèman. Se nan pwostat la. Gen anpil moun ki pa janm konnen sansasyon se nan pwostat la. Se sa k fè gen anpil gason ki al fè, kòman m te ka di sa, ki al fè masisi jan ke yo di l lan, ebyen li pran plezi l, e a chak fwa ke lòt nèg lan li menm, li frape pwostat li, frape gland pwostat la ki andedan an, lè l ap fè penetrasyon pou li nan anis li, ebyen chak li frape l se lè sa li jwenn sansasyon. Ebyen ou menm tou, fòk ou chèche konnen kisa w genyen tou. Imedyatman ke ou pa ka bay madanm ou andirans, ou pa ka bay madanm ou tan li bezwen an, fòk ou chèche konnen kisa w bezwen. Paske tout moun chèche konnen kisa y ap chèche. Menm yon masisi m di w li chèche konnen ki kote ke ki ka satisfè l. Men ou menm ki se gason, ou pral fonksyone avèk yon fi, ou sipoze chèche konnen kisa k ap bon pou ou, kisa k ap satisfè w tou, kisa k ap satisfè fi sa a ke ou pral nan relasyon avèk li a. Lòt bagay ankò ou ka fè pou bann sa a, se pa nenpòt bann Leyogàn ni bann Latibonit, jan ke yo konn di w la, se rara lage. Ebyen, kisa w ap bezwen ankò? Premyèman, w ap bezwen yon grenn fig. W ap bezwen yon blenndè, w ap bezwen yon kantite rezen sèch. Aprè sa, w ap bezwen yon ti lèt. Manman penmba a se pistach, pistach an gren w ap bezwen. Ebyen, w ap pran yo, w ap melanje yo ansanm, w ap blennde yo. Lè w fin blennde yo zanmi m, w ap bwè l. Li pa sèlman bon pou andirans lan sèlman. Li vrèman bon pou kò w, paske li se yon stimili, li bon pou kò an, pou kenbe kò a dyanm. Li bon pou feblès ou menm, kòmsi lè w fin fè sèks, ou wè w tankou moun ki fè Parkinson, tèt ou ap vire, w ap tranble, ou sipoze fè l. Jan ke m di w lan, yon grenn fig, rezen sèch, epi w ap bezwen pistach grenn, w ap bezwen yon bwat lèt. Se sa yo w ap bezwen pou fè ji sa a ke w ap fè pou ka gen bann nan, pou ka gen andirans lan, pou ka gen fòs la, pou mache sou li. Paske pa bliye gen fi ou konn al nan relasyon avè l, fi an, tou natirèlman, l andwa pa di w, cheri, kisa w fè la, si w wè l pa di w, si se kòmsi e pa t mari l ou ye, e pa mari l ou ye, se yon kou l t ap pran nan men w, se yon bagay li t ap sove nan men w, se yon lajan l t ap sove nan men w, whatever, sa l t ap sove a pa sèlman lajan. Ebyen, yon zanmi l li gen ki pwòch li, li pral di l, pitit, m rankontre a entèl, zewo bare. Lè w di zewo bare, oh oh, si w ta wè, tonbe plat atè. Kounye a, lè moun nan ap di sa, lè w al gade moun sa nan zye, kòman w ap fè? W ap santi ke w timid, ou p ap ka gade moun nan paske w pa t regle anyen vre. Ou pa t regle anyen sou kabann nan, ou pa t regle anyen kote w te ye a, ou pa t regle anyen sou kapèt la. Whatever, whatever kote w te ye a, ou pa t regle anyen, ou pa t fè anyen. Se kòb w ap bay pou granmesi, oubyen se sa ke w ap bay la w ap bay li pou granmesi, ou pa t fè anyen. Men imedyatman ke ou rankontre avèk THV Tube cheri m nan, cheri m yo, makomè m yo, monkonpè m yo, depi w rankontre avèk THV Tube, ebyen tout bagay regle, tout bagay regle. Afè madanm ou pral di w cheri ou pa bay anyen an, pa gen bagay sa. Afè mari w pral di, woy, Cheri, men m fatige m pa ka fè anyen. Pa gen bagay konsa. Se degaje w pou fè ji sa pou mari w, paske se yon ji ke li ye, pa bliye, fig lan li menm li vrèman dous, ebyen lè w pral mete l, lè w pral mete l nan sa ke w ap prepare a ki ap vin ba w ji an, ebyen l ap vrèman dous, l ap vrèman bon pou mari a. Pa bliye resèt yo mezanmi, paske resèt yo yo vrèman vrèman bon. Ou menm ki pako fè resèt sa, ki gen pwoblèm bann nan, ki gen pwoblèm pou mache sou medam yo, ebyen ou mèt fè sa ke nou di w lan. Ou p ap regrèt, ou p ap regrèt. N ap tann kòmantè pa w la. Ou menm ki fè 2 ke pandan 1 è de tan, paske w bay 30 minit sou le chan, epi 30 minit ankò, ou fè 2 ke. Gen moun ki bwè sa ke m di w lan, moun nan fè prèske 1 èdtan, paske li tèlman gon bann ki anraje sou li, jan ke yo konn di l lan, li pa vle desann. Li fin ejakile, li rete tou rèd ankò pou l remete l. Ou menm ki pa t ko konnen l, ebyen mwen pote l pou ou, pa kenbe l pou kont ou, pataje l, like, kòmante, kite avi pa w, epi aprè wa vin di nou mèsi. Babay, se THV Tube ki te avèk ou, a la pwochèn.